janm pale de pwojè w a nenpòt moun. Sispann pataje opinyon politik non oubyen opinyon relijyez non a lòt moun. Kenbe sekrè lòt moun pou ou sèlman. Donk guys, kòmanse avèk silans ou ka fè anpil bagay. E si w konn kenbe sekrè tou, ou ka rive lwen. Paske kesyon sa yo, yo renmen poze yo anpil. Yo bezwen konnen èske w se yon ki gen diskresyon. Ou sipoze diskrè. Paske gen de sekrè ki pa dwe pran lari. Gen de bagay k ap pase andan òganizasyon, gen de bagay k ap pase andan konpayi an ke moun deyò pa dwe konnen. So guys, fò nou gen diskresyon guys. Si e pou premye fwa w tonbe sou chanèl la, abòne touswit avan ou kontinye gade videyo a menm pou pa bliye fè sa. E lè w fini, aktive klòch lan, konsa lè m mete yon videyo, YouTube ap toujou voye notifikasyon an pou ou guys. E pa bliye kòmante, pa bliye like videyo yo, pataje ak tout moun ke nou twouve videyo sa ka sèvi guys. Fò m ta voye yon salitasyon espesyal avèk ekip inovatè m yo, yo toujou la pou sipòte nou, kèlkeswa lè m mete yon videyo, yo like li, yo kòmante yo. M pa vle site non pou m pa fè moun fristre paske m pap ka sonje tout non sa yo guys. Ban m kòmanse pou nou avèk premye an, kote mwen te di. Pa pale de pwojè w ak nenpòt moun. Kisa k pase lè w pataje pwojè w ak lòt moun? Ou gen anpil chans pou pa reyisi pwojè sa. Paske nan moun ou pral rakonte, ou pral mete chita pou di men tèl pwojè w, tèl pwojè w genyen. Pifò ladan yo pral di w pa kapab, yo pral di w tann, se pa paske yo pa renmen w non, dèfwa yo konn renmen w twòp, pa bliye m di non yon moun ki renmen w twòp kapab toksik, li gen dwa se konjwen w ou konjwent ou, li gen dwa se pitit ou, li gen dwa se manman w, moun sa yo konn tèlman renmen w, moun nan pa vle pou w pran yon seri de risk, li dekouraje w. So, gen de pwojè ou kenbe l pou ou, gen de risk se sèl ou pou pran, pou pran yo. Lè w di moun yo, yo defwa yo di non ou pa kapab, hein, si se lakay menm ou ye, yo di non, twòp ensekirite, ou pa ko ka fè tèl bagay, fè yon ti tann toujou, fè yon ti tann toujou. Ebyen si w chita w ap tann, w ap tounen w ap tann. Paske mwen, m sonje gen de bagay n ap tann depi lè m te jèn adolesan, n ap tann yo oke, jiskaprezan yo p ap janm oke, donk imajine w ki t ap tann bagay bon, pa gen anyen k ap janm vin pi bon. Sa vle di, se avanse, avanse, sa vle di gen de pwojè pou reyalize yo, fò pa pè pran risk, wè, paske fò riske epi pou fight, paske vi an, m pa menm vle di vi an se goumen l ye, m plis renmen di vi a se yon je, se pou w konn jwe, jwe, lè, fò w konn lè pou koule, lè pou kanpe, lè pou chita, lè pou kouche, se pou konn jan pou jwe ak vi an, pou fè yon seri de bagay, paske ou pa yon pyebwa, gen de fwa ou pa p rete kole yon sèl kote, ke si se zòn sa k pa bon pou ou, ou prale nan yon lòt zòn, ou pa yon pyebwa. Si se peyi sa k pa bon, ou pral nan yon lòt peyi, degaje w, mete kò deyò pou w ranje pwojè w. Men lè sa se pou konn pwojè w, ou pa pataje moun, gen moun ki p ap konnen sa k nan tèt ou, ki p ap konn kapasite sa yo ka devlope, y ap defwa yo di w pa kòmanse. E lè w di sa, moun yo vrèman, vrèman, vrèman ka detwi pwojè w la depi anlè. E lòt rezon ki fè m di w piga w di moun pwojè w la tou, gen de pwojè w ap travay sou yo ki konn tèlman mande sakrifis, ki konn tèlman mande travay di, ki konn mande anpil efò. Gen de pwojè, w ap pran yon premye echèk, w ap pran dezyèm echèk, w ap pran twazyèm echèk, jiskaske ou fè gòl la. Donk, imajine w, nan milye kote w ap travay la, ou rakonte kòlèg sa ou menm ou panse ki zanmi w. Dayè, kòlèg sa yo pa zanmi w, fò w fè atansyon. Ou te gentan rakonte yo, men tèl pwojè m genyen, m ap travay sou li. Sa se pasyon w. Si w pran premye echèk, ou pran dezyèm, tout ap tann, y ap di kote w ye a pwojè a, yo gen dwa menm fè w cho. Kounye a la, yo menm yo p ap konprann, alòske ou menm ou konnen, se aprann w ap aprann. Lè w pran echèk la, se pa echèk ou voye, paske m di nou fò w aprann de echèk ou. Efektivman, ou eseye. Chak fwa w fè l, ou aprann yon bagay. Chak fwa w eseye, ou tonbe, ou aprann yon bagay. Men pou yo, se echwe w echwe. Donk, yo gen dwa vin konsidere w tankou yon louzè. Louzè a se yon moun ki pèdi tout tan, ki pa janm pa genyen. Donk, sa gen dwa pa bon pou repitasyon w. E nan travay la, gen de pòs yo gen dwa pa konfye w yo. Gen de tach yo gen dwa pa fasilite w yo. Paske yo konnen w se yon louzè. Donk, fèt atansyon ak pwojè nou. E gen yon lòt rezon ankò ki sikolojik. Paske lè w vle pale pwojè w, pale l, pale l, pale l, sèvo w, pou li menm, ou deja reyalize pwojè sa a, li pa twò fokis sou li ankò. Li pa nesesè, ou plis gen tandans give up. Men lè w pa pale de li, sèvo w plis renmen sa. Vwala. Men ki objektif ou te fikse, ou gen yon deadline, men ansanm ti travay, ti travay w ap fè pou w acheve l yo, ok, men kote w te kòmanse, men kote w ye, men kote w dwe rive, se konsa sèvo w konprann li, epi lè sa w gen plis chans pou w reyalize pwojè sa a, guys. So, mwen kenbe pwojè nou yo sekrè, guys. Dezyèm bagay nou dwe kenbe sekrè, se opinyon politik ou, opinyon relijyez ou, bagay sa yo, ou pa pale moun de yo. Paske ou pral fè ènmi ak moun pou granmesi. Gen yon seri de diskisyon initil ou pral fè ki pa te nesesè, sitou nan travay la. Sitou nan travay la. Paske kwayans, se yon bagay ki pèsonèl li ye. Tout moun kwè nan bagay yo. Mwen menm, m kwè nan Bondye, le grand architecte de l'univers. Men moun nan gen dwa kwè nan vodou. Lòt la gen dwa kwè nan bagay mizilman, lòt la gen dwa kwè nan lòt istwa. Ou respekte sa, se chwa moun nan, ou respekte l. Men ou menm, fò w konnen w ap viv nan yon kominote kote moun yo manke tolerans, yo manke respekte chwa moun. Yon diskisyon sou relijyon sèlman, yon diskisyon nan kesyon de opinyon politik ou sèlman, ka fè w pèdi yon bann avantaj. Sa ka fè w pèdi yon bon grenn zanmi tou, guys. So, kenbe sekrè sa yo pou nou sèlman. Twazyèm bagay, nou dwe kenbe sekrè. Kenbe sekrè lòt moun pou ou sèlman. Ou gen dwa nan travay la, gen de enfòmasyon w al tonbe sou li, moun nan pa t vle w tonbe sou li. Se pa sèlman travay la, nan lavi an tou. Moun nan pa t vle w tonbe sou li, men w fin tonbe sou li. Ou pa gen pou pataje l a lòt moun, kenbe l pou ou. Paske, gen de sekrè si w pa kenbe yo, menm nan yon relasyon ou konn ye avèk yon fi pafwa, oubyen yon fi konn ye avèk ou menm antanke, dèfwa li di w sekrè, men ou menm ki pa ka fè silans, ou pa kenbe sekrè, sa ka koz lanmò w, guys. So, aprann kenbe sekrè moun sèlman pou nou. Paske si w fè sa, travay la y ap vin fè w plis konfyans. Moun ki konnen w gen enfòmasyon nan, lè l pa janm sòti, l vin fè w plis konfyans, epi konsa, ou ka ale pi lwen, ou ka fè yon seri de siksè. Gen pòt ki ka ouvè pou ou, si w fè sa. Ou ka sòti tèt ou. Donk, fè efò, kenbe sekrè moun pou nou sèlman. Si se pou premye fwa w tonbe sou chanèl la, abòne touswit e lè w fini, aktive klòch lan, konsa lè m mete yon videyo, YouTube ap toujou voye notifikasyon an pou ou guys. Mwen se Jules Fritz Thermidor ki te pote videyo sa pou nou nan non de Innovators Team. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw tchaw.